avèk anpil senaryo, nou ka pran 2 ladan yo, lèks premye minis Claude Joseph, men m te ekri 1, le juge d'instruction, m te ekri CSPJ pou m di l men yo pa rele m. M ekri anbasad amerikèn, mande pou FBI ki vin tande m, yo pa janm tande m jiska dat. M pa gen ankenn FBI ki vin tande m, men lenchaj medyatik la t ap kontinye. Mwen te disponib e dispozib. Lè sitiyasyon an rive a, m te di egzakteman, gen 3 gwoup k ap mennen yon dosye, y ap prepare, e se sa yo te fè, yo pran pouvwa yo. M pa kwè m se sèvo pou m pran pouvwa m ta lonmen lonje l bay Claude Joseph. De 23 zan m antre nan kò di jeni a 58 an, kote m te ye a, m pa kwè l t ap lòt jan. E m pa gen kenn dosye nan lajistis, m pa gen patwon, m pa gen blan, m pa gen bòs nan peyi Dayiti, ni aletranje. E m repete l, kounyela, mwen nan yon sitiyasyon trè difisil. Tanzantan y ap kouri bri lanmò m, tanzantan ke m gen de atak, e gen de polisye t transfere, e m konnen gen moun ki konnen gen de reyinyon t fèt pou asasine m. Yo te oblije met 3 kamera sou mwen. M ap mennen yon vi ki trè ekstrèmeman difisil. M pa janm ka al ka medsen pou jere sitiyasyon m, petèt gen lè y ap tann se lè ren m fini. Kounye a pou m nan dyaliz pou tonbe pou yo di mò Jovenel. Sa se sa k genyen. Tanto se pye m yo soufle, tanto se istwa. Men m konnen m soufri avèk atwoz depi dèzane e se te Ariel ki te medsen m. Mwen mande ke lakou fè dwa a demand mwen pou m kapab pran swen tèt mwen, se nan peyi m mwen ye, se la m rete, se la m ap mouri. E m kwè ke nou pa pral anlize nou dans la voie de la déraison pa rapò avèk popilas k ap di istwa. Mwen disponib e dispoze pou tout sa k ap fèt konsènan prezidan Jovenel Moïse e rapò m nan l ale tout kote.